Jovenel Moïse la. M konnen ke gon ti dokimantè ke yo pase ke nou ka gentan wè deja. Jovenel Moïse se yon potorik gason ki te fèt on jou 26 jen 1968. Papa l se yon mekanisyen kiltivatè, manman l se yon madan sara paske se li menm tout danre papa a konn pwodui, se manman ki konn al nan mache pou l al vann li. Li fè etid preskolè l Trou du Nord, men primè avèk segondè inivèsitè l, li fè l Pòtoprens. Li gen on lisans an mekanik avèk on metriz an anjen stasyonè e mobil. Li gen on lisans tou, paske sa yo pa fasil pale toujou. Li gen on lisans tou an syans de ledikasyon. Ki sa k pouse, ki vizyon Jovenel Moïse genyen pou peyi a? Jovenel Moïse, li pa vle ke sa li menm li te travèse, tout pwoblèm ke li te genyen li menm kòm on ti nèg andeyò, ke lòt konpatriyòt li, frè l yo genyen l. Li vle ke gon Ayiti ki ini, kote orijin ou pa kondane w. Li vle ke pa gon afè de nèg anwo, nèg anba ankò, nèg wouj, nèg nwa, nèg rich, nèg pòv, nèg andeyò, nèg lavil, non, fò sa sispann. Paske peyi a fò l gen inite. Pou sa, li bati pwogram li yo sou yon seri de pwen ki esansyèl pou li. Se sa k fè l di ke li konnen ke li gen yon kontinwite pou l asire a gouvènman Prezidan Martelly ki te fin pase a. Men l konnen gen kèk bagay nan gouvènman an ki merite korije. L ap korije yo. Sa pou l kontinye ki bon, l ap kontinye yo e l ap vini avèk touch pèsonèl yo, touch pèsonèl pa l, padon, l ap inove. Donk, nan edikasyon, Jovenel di w konsa ke lè yon timoun manman l ak papa l fin trimen pou li, pou l rive nan sizyèm ane. Apre sizyèm ane a, manman an pa ka peye kolèj pou li avèk papa l, timoun nan vin lage nan savann nan. Donk, timoun sa a, e pandan tout anfans li, li t ap etidye, se mwayèn 8, 9 li t ap fè. Men sa a se yon veritab gaspiyaj. Timoun sa yo, Leta pral oblije pran yo an chaj pou lekòl yo peye, doktè peye pou yo, kay peye pou yo, pou pran yo an chaj an swa, pou ke timoun sa a, jiska linivèsite, l ap a la chaj de Leta. Konsa tou. Konsa tou, timoun sa yo, ki te a la chaj de Leta jiska linivèsite yo, y ap tounen nan seksyon kote yo te soti a, pou yo ka ede lòt yo ki pa t gen chans ke yo menm ke yo te genyen an. Pou anviwònman, gen pratikman 3 milyon timoun k ap al lekòl ann Ayiti. Le pli souvan, lè premye me, 2 me, se lè sa w tande yo pale de anviwònman ann Ayiti, paske se lè sa yo fokis, televizyon vini, moun vini avèk yon pwogram, y ap plante. Mwen, m pa rele sa yo plante, paske sa se antere yo antere plant yo. Piske depi yo fin mete yo antere, pa gen moun ki janm okipe yo ankò. Koulye a, timoun yo, yo pral genyen pandan ane a pou yo plante 100 pyebwa. E yo pral di ke, men, kòman yo pral fè konnen ki moun ki plante ki pyebwa? Non, ap gen yon pwogram pou sa. Menm jan lè w al sou chèlf on store, w achte on bagay, ou konnen sa, se on pwodui ki soti nan tèl fèm, nan tèl pasèl, se menm jan trasabilite ap pèmèt ou ratache chak timoun a on pyebwa. Sa vle di, menm si timoun nan, nan 100 pyebwa yo te ba l plante a, se 10 sèlman li reyisi, men peyi a gen 30 milyon pyebwa koulye a ke l ap vin pwofite de li. Nan anviwònman toujou, pi gwo pwoblèm nou gen ann Ayiti, mezanmi, se fatra. Kote w pase, fatra gen de lè tounen yon referans, wi. Paske lè moun nan ap ba w yon adrès, l ap di w lè w desann nan riyèl la, premye pil fatra w jwenn nan vire adwat. Li pa posib. Li pa posib. Fò fatra sispann tounen referans pou nou. Kote ke fatra nan tout peyi se resikle yo resikle l. E nou koulye a n ap travay sou agrikilti. E ann Ayiti, plis fatra nou genyen se bagay ki byo, po bannann, po patat, po pwa, tout sa yo ka fè konpòs pou ka itilize nan agrikilti. Donk se resikle tout sa n ap fè yo pou retire fatra nan figi moun. Nan sante, nou konnen nou gen yon gwo pwoblèm kolera k k ap tiye peyi a depi kèlke tan. Nou lite anpil, prezidan Martelly lite anpil avèk kolera, men nou gen anpil lòt efò pou nou fè toujou. Gen anpil sant sante ki konstwi nan anpil seksyon kominal, men gen lòt seksyon k poko genyen, fò yo vin avèk sant sante nan seksyon sa yo. Gen de timoun k al etidye, ki te jwenn bous k al etidye Kiba. Yo fin etidye, yo vini, yo chita la. Pa gen moun ki mande yo kisa yo janm pot pou vann. Leta pa mande yo kisa y ap fè la, pèsonn moun pa mande yo kisa y ap fè la. Men se de resous yo ke w genyen k ap gaspiye, e tandiske ou gen nan seksyon kominal yo, de sant de sante ki la pa gen moun ladan yo. Donk se pran moun sa yo, mete yo o sèvis de la popilasyon ki bezwen sante. Nan enfrastrikti, gen de lè, lè yon moun ansent pa egzanp, li nan yon seksyon ki trè rekile, li pral akouche, lè l rive, li pa gen moun ki pou ede l vrèman pou l akouche, pa gen moun nan sant yo. Fò l ale nan komin ki pi pre a. Pa gen wout, kote l rete a menm motosiklèt pa ka rive la. Donk fòk gen yon mayaj woutye ki fèt kote tout seksyon yo ka konekte youn ak lòt. Kote si l gen yon pwoblèm la, li ka jwenn yon machin oubyen l ka lwe yon moto ki ka ede l sove lavi l, mwens moun ap mouri. Eskize mwen. Mwens moun ap mouri. Donk pou bagay pwojè sosyo yo, gen yon pwogram ke Ede Pèp, Prezidan Martelly te vin avè l. Ti Manman Cheri, Kore Etidyan, Restoran kominotè, tout bagay sa yo se te de bon pwogram. Se te de bon pwogram ki pou pèmèt ou, jan Jovenel di, lè w ap bouyi yon manje, ou konnen andeyò gen 3 wòch dife, ou mete bagay la bouyi sou dife a, men lè pou l bouyi l pran tan, tandiske pandan l ap bouyi a, ou gentan fouye yon patat anba l, ou boukannen l, ou manje l, pandan ke w ap tann bagay la bouyi. Li di w sa, pwogram sa yo se de boukannen pou tann bouyi, donk yo enpòtan pandan moun nan ap tann de bagay ki dirab, men ou ba l sa yo pou ede l siviv toujou. Dyaspora yo, se nou menm ki kenbe Ayiti. Paske anpil fwa Ayiti t ap gentan sot tonbe deja wi, si nou pa t kore l. Nou konnen dwa pa mache san devwa, devwa pa mache san dwa. Donk si dyaspora ap ede mezanmi, an retou, kisa l jwenn? Donk avèk les états généraux de la nation, dyaspora a pral gen patisipasyon pa l pou l bay. Pa egzanp, dyaspora ka syeje nan chanm nan apre ke yon seri de bagay ki fin fèt. Donk si nou gen devwa, fò nou gen dwa, si nou gen dwa, fò nou gen devwa. Nou pa ka bagay la gon fòs kote n ap ede, epi an retou tout moun ap gade nou nan zye. Li pa fè sans. Pou touris, Prezidan Martelly fè anpil efò pandan l te la. Gen anpil otèl ki konstwi. Gen anpil otèl ki konstwi. Dans le nord la ankò gen yon lòt ki pral konstwi. M ap sonje mwen menm avèk Jovenel ak timoun yo n ale Brezil, epi n ap monte sou yon mòn kwè Pennsi yon bagay konsa, nou pran yon teleferik. Men lè w rive teleferik, lè w rive anlè a, kisa w wè? Se sèlman vi a w wè. Gon bèl vi se vre, men apre sa, moun yo pa gen anyen y ap vann e y ap fè anpil kòb ak sa. E tandiske nan nò, sou tèt mòn nou gon sitadèl ki se yon mèvèy di mond. Ou gon batiman 7 etaj ki konstwi san li pa gon sak siman ladan l. Men mezanmi, se yon mèvèy k ap gaspiye. Nou te ka konstwi teleferik sa a ki monte k al Sitadèl, epi avèk Sitadèl la n ap fè kòb. So I'm really happy to be with you today. As I told you, my name is Martine Joseph Moïse. I'm sorry, I said Jovenel. My name is Martine Joseph Moïse, and Jovenel, my husband, is really sorry that he cannot be here today because he has a lot of work over there campaigning. He's with you with his heart. And I know after the election, when he is the president of Haiti, he will come back to say thank you to all of you that helped today. Wow! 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 ce soir en grand nombre. Et j'espère que ce soir, avec ce fundraising, je vais avoir quelque chose de, comment je dirais, de substantiel. Jovenel va être content parce qu'il voit que la communauté haïtienne de Miami est avec lui et avec tout son cœur. E m ap mande nou tanpri, m konnen se pa nou tout ki ka peye yon tikè avyon lè eleksyon ap fèt pou n al vote. Men rele, rele zanmi, rele fanmi, vwazen, vwazin, di yo tout bonè bonè, PHTK nimewo 5. Se premye nan tout bilten an, se premye, nimewo 5 la se premye kandida l ye. Donk di yo tout, kèlkeswa nimewo 5 yo wè, kwaze sou li. Paske Ayiti lè pou leve atè a, mezanmi. E se avèk èd nou tout ke l ap ka leve atè a. Mèsi anpil. Ki janm okipe yo ankò. Koulye a timoun yo, yo pral genyen pandan ane a pou yo plante 100 pyebwa. E yo pral di ke, men kòman yo pral fè konnen ki moun ki plante ki pyebwa? Non, ap gon pwogram pou sa. Menm jan lè w al sou shelf on store, w achte on bagay, ou konnen sa se on pwodui ki soti nan tèl fèm, nan tèl pasèl, se menm jan trasabilite ap pèmèt ou ratache chak timoun a on pyebwa. Sa vle di menm si timoun nan, nan 100 pyebwa yo te ba l plante a, se 10 sèlman li reyisi, men peyi a gen 30 milyon pyebwa koulye a ke l ap vin pwofite de li. Nan anviwònman toujou, pi gwo pwoblèm nou gen ann Ayiti, mezanmi, se fatra. Kote w pase, fatra gen de lè tounen yon referans, wi. Paske lè moun nan ap ba w yon adrès, l ap di w lè w desann nan riyèl la, premye pil fatra w jwenn nan vire adwat. Li pa posib. Li pa posib. Fò fatra sispann tounen referans pou nou. Kote ke fatra nan tout peyi se resikle yo resikle l. E nou koulye a n ap travay sou agrikilti. E ann Ayiti, plis fatra nou genyen se bagay ki byo, po bannann, po patat, po pwa, tout sa yo ka fè konpòs pou ka itilize nan agrikilti. Donk se resikle tout sa n ap fè yo pou retire fatra nan figi moun. Nan sante, nou konnen nou gen yon gwo pwoblèm kolera k ap tiye peyi a depi kèlke tan. Nou lite anpil, Prezidan Martelly lite anpil avèk kolera, men nou gen anpil lòt efò pou nou fè toujou. Gen anpil sant sante ki konstwi nan anpil seksyon kominal, men gen lòt seksyon k poko genyen, fò yo vin avèk sant sante nan seksyon sa yo. Gen de timoun k al etidye, ki te jwenn bous k al etidye Kiba. Yo fin etidye, yo vini, yo chita la. Pa gen moun ki mande yo kisa yo janm pot pou vann. Leta pa mande yo kisa y ap fè la. Pèsonn pa mache san devwa, devwa pa mache san dwa. Donk si dyaspora ap ede mezanmi, an retou, kisa l jwenn? Donk avèk les états généraux de la nation, dyaspora pral gen patisipasyon pa l pou l bay. Pa egzanp, dyaspora ka syeje nan chanm nan apre ke gen seri de bagay ki fin fèt. Donk si nou gen devwa, fò nou gen dwa, si nou gen dwa, fò nou gen devwa. Nou pa ka bagay la gon fòs kote n ap ede, epi an retou tout moun ap gade nou nan zye. Li pa fè sans. Pou touris, Prezidan Martelly fè anpil efò pandan l te la. Gen anpil otèl ki konstwi. Gen anpil otèl ki konstwi. Dans le nord la ankò gen yon lòt ki pral konstwi. M ap sonje mwen menm avèk Jovenel ak timoun yo n ale Brezil, epi n ap monte sou yon mòn, m kwè Pennsuc, yon bagay konsa, nou pran yon teleferik. Men lè w rive teleferik, lè w rive anlè a, kisa w wè? Se sèlman vi a w wè. Gon bèl vi se vre, men apre sa, moun yo pa gen anyen y ap vann e y ap fè anpil kòb ak sa. E tandiske nan nò, sou tèt mòn nou gon sitadèl ki se yon mèvèy di mond. Ou gon batiman 7 etaj ki konstwi san li pa gon sak siman ladan l. Men mezanmi, se yon mèvèy k ap gaspiye. Nou te ka konstwi teleferik sa a ki monte k al Sitadèl, epi avèk Sitadèl la n ap fè kòb. So I'm really happy to be with you today. As I told you, my name is Martine Joseph Moise. I'm sorry, I said Jovenel. My name is Martine Joseph Moise, And Jovenel, my husband, is really sorry that he cannot be here today because he has a lot of work over there campaigning. He's with you with his heart. And I know after the election, when he... M pa mande kisa w fè la. Men se de resous yo ke w genyen k ap gaspiye, e tandiske ou gen nan seksyon kominal yo, de sant de sante ki la pa gen moun ladan yo. Donk se pran moun sa yo, mete o sèvis de la popilasyon ki bezwen sante. Nan enfrastrikti, gen de lè, lè yon moun ansent pa egzanp, li nan yon seksyon ki trè rekile, li pral akouche, lè l rive, li pa gen moun ki pou ede l vrèman pou l akouche, pa gen moun nan sant yo. Fò l ale nan komin ki pi pre a. Pa gen wout, kote l rete a, menm motosiklèt pa ka rive la. Donk, fòk gen yon mayaj woutye ki fèt, kote tout seksyon yo ka konekte youn ak lòt. Kote si l gen yon pwoblèm la, li ka jwenn yon machin oubyen l ka lwe yon moto ki ka ede l sove lavi l, mwens moun ap mouri. Excusez-moi. Mwens moun ap mouri. Donk, pou bagay pwojè sosyo yo, gen yon pwogram ke Ede Pèp, Prezidan Martelly te vin avè l. Ti Manman Cheri, Kore Etidyan, restoran kominotè, tout bagay sa yo se te de bon pwogram. Se te de bon pwogram ki pou pèmèt ou, jan Jovenel di, lè w ap bouyi yon manje, ou konnen andeyò gen twa wòch dife, ou mete bagay la bouyi sou dife a, men lè pou l bouyi l pran tan, tandiske pandan l ap bouyi a, ou gentan fouye yon patat anba l, ou boukannen l, ou manje l, pandan ke w ap tann bagay la bouyi. Li di w sa, pwogram sa yo se de boukannen pou tann bouyi, donk yo enpòtan pandan moun nan ap tann de bagay ki dirab, men ou ba l sa yo pou ede l siviv toujou. Dyaspora yo, se nou menm ki kenbe Ayiti. Paske anpil fwa Ayiti t ap gentan sot tonbe deja wi, si nou pa t kore l. Nou konnen dwa. Ki moun ki Jovenel Moïse la? M konnen ke gon ti dokimantè ke yo pase ke nou ka gentan wè deja. Jovenel Moïse se yon potorik gason ki te fèt on jou 26 jen 1968. Papa l se yon mekanisyen kiltivatè, manman l se yon madan sara paske se li menm tout danre papa a konn pwodui, se manman ki konn al nan mache pou l al vann li. Li fè etid preskolè l Trou du Nord, men primè avèk segondè inivèsitè l, li fè l Pòtoprens. Li gen yon lisans an mekanik avèk yon metriz an anjen stasyonè e mobil. Li gen yon lisans tou, paske sa yo pa fasil pale de yo. Li gen yon lisans tou an syans de ledikasyon. Ki sa k pouse, ki vizyon Jovenel Moïse genyen pou peyi a? Jovenel Moïse, li pa vle ke sa li menm li te travèse, tout pwoblèm ke li te genyen li menm kòm on ti nèg andeyò, ke lòt konpatriyòt li, frè l yo genyen l. Li vle ke gon Ayiti ki ini, kote orijin ou pa kondane w. Li vle ke pa gon afè de nèg anwo, nèg anba ankò, nèg wouj, nèg nwa, nèg rich, nèg pòv, nèg andeyò, nèg lavil, non, fò sa sispann. Paske peyi a fò l gen inite. Pou sa, li bati pwogram li yo sou yon seri de pwen ki esansyèl pou li. Se sa k fè l di ke li konnen ke li gen yon kontinwite pou l asire a gouvènman Prezidan Martelly ki te fin pase a. Men l konnen gen kèk bagay nan gouvènman an ki merite korije. L ap korije yo. Sa pou l kontinye ki bon, l ap kontinye yo e l ap vini avèk touch pèsonèl yo, touch pèsonèl pa l, padon, l ap inove. Donk, nan edikasyon, Jovenel di w konsa ke lè yon timoun, manman l ak papa l fin trimen pou li, pou l rive nan sizyèm ane, Apre sizyèm ane a, manman an pa ka peye kolèj pou li avèk papa l, timoun nan vin lage nan savann nan. Donk, timoun sa a, e pandan tout anfans li l t ap etidye, se mwayèn 8, 9 li t ap fè. Men sa a se yon veritab gaspiyaj. Timoun sa yo, Leta pral oblije pran yo an chaj pou lekòl yo peye, doktè peye pou yo, kay peye pou yo, pou pran yo an chaj an swa, pou ke timoun sa a, jiska linivèsite, l ap à la charge de l'État. Konsa tou. Konsa tou, timoun sa yo, ki te à la charge de l'État jiska linivèsite yo, y ap tounen nan seksyon kote yo te soti a, pou yo ka ede lòt yo ki pa t gen chans ke yo menm ke yo te genyen an. Pou anviwònman, gen pratikman 3 milyon timoun k ap al lekòl ann Ayiti. Le pli souvan, lè premye me, 2 me, se lè sa w tande yo pale de anviwònman ann Ayiti, paske se lè sa yo fokis, televizyon vini, moun vini avèk yon pwogram, y ap plante. Mwen, m pa rele sa yo plante, paske sa se antere, antere plant yo. Piske depi yo fin mete yo antere, pa gen.